Hello, hello les amis, ici c'est Zenith International Financing Services ki pote yon lòt videyo pou nou. Silvouplè, pataje, abòne pou chak videyo m ap pote pou nou kapab jwenn yo. So, pou moun ki pa rekonèt mwen, mwen se yon Florida real estate agent, Ontario, Canada mortgage agent, Canada e Ozetazini assurance agent. So, moun ki bezwen asirans Obamacare, Florida Blue, so nou kapab kontakte mwen, Medicare, nou kapab kontakte mwen, Canada osi, si nou bezwen asirans, nou kapab kontakte mwen. Si nou bezwen achte osi kay isi, gen, nou konnen gen up to 35 000 dola y ap bay pou moun t ap achte kay premye fwa yo, kondisyon fè nou genyen 2 zan travay, menm si nou t ap travay nan peyi lòt kote, nou ka itilize l, osnon nan lòt state, ou ka toujou itilize l pou achte kay Florida, epi fè credit score nan 640. Men videyo sa m pote pou nou an, se pou nou ka aprann kijan pou nou kreye pwòp USCIS nou pou kont nou. So, menm si nou ta Ayiti, nou ka kreye kont USCIS nou pa lafwa yon jou Bondye ap fè nou itilize l, paske ou pa konnen kote dlo ap sòti pou antre nan kokoye. Si yo osi ranpli Biden pou nou, antan nou Ayiti, nou ka kòmanse ranpli USCIS nou pou lè yo voye kont lan, nou ka ajoute nonbè a ladan. So, an nou kòmanse. So, mentnan n ap just ale, nou ouvri yon paj, epi nou al nan Google, nou ekri USCIS. USCIS account. Ok, so n ap klike sou li. Ok. La nou prale sou sign in. Se kreye nou pral kreye kont lan, men se nan sign in nan n ap jwenn kote pou nou kreye. Epi anba nou wè create account. So, nou klike sou li. Ou wè avan yo konn ba nou de kote pou nou mete email nou. Mentnan ou wè se sèlman yon sèl kote yo update bagay la, so li vin pran nou mwens tan. Ok. So, mentnan yo pral voye yon email nan email nou pou nou swiv enstriksyon yo pou nou konfime ke email sa se email nou. So, nou pral la, nou chache email yo voye ba nou. La, nou prale, n ap pran the most recent one. So, nou wè se email sa. So, we need to confirm. So, kòm mwen menm li sa yo toultan, m pa bezwen al li l ankò, men nou menm, lè n ap kreye l premye fwa, nou ka just ale li yo. Prale vit. So, just fè agree. E nou dakò ak tout kondisyon sa yo. Mentnan la yo di nou pou nou kreye yon mot de passe. Create password. Fè nou fè password la 8 karaktè minimòm. Epi fè l gen spesyal karaktè. Epi premye lèt la, si posib, majiskil. Wè, li vè ki di ke li bon. Epi yo sipoze match. Ok? So, submit. Mentnan, fè nou fè two way verification. Sa vle di pou make sure ke se ou k ap antre nan kont ou, pou wè ou ka kreye yon app pou antre nan kont lan, ou ka itilize SMS, text message, ou ka itilize email. So, m ap konseye nou itilize email paske si nou Ayiti, epi nou vin Ozetazini, nou bezwen itilize USCIS account lan. Nimewo telefòn nou te gen Ayiti a, nou pa gen ankò. E mentnan nou pa gen mwayen pou nou antre ladan. So, email la, dans le monde entier, nou ka toujou itilize li. So, se mye pou nou pran email. Epi nou submit. Mentnan, yo voye yon kòd nan email nou pou nou kapab kontinye. So, nou pral chache kòd la. E toujou pran the most recent one. Se 0 minute. The most recent one. On le copy. Come on. Copy. And okay, we copy. And we'll paste. On va le coller ici. Ok. Mentnan, barcode sa, m konseye nou ekri l yon kote, pran li, safeguard li, paske si nou vin bliye modpas la, nou kapab itilize li pou nou retwouve kont lan. Ou nou ka enprime l, epi nou ka save li osi. We can save it. Save. Si w vle ou ka ajoute yon lòt non ou kenbe non sa. Depi sa non w ap sonje. Yo di m te save li deja. So, on continue. Mentnan, gen 5 kesyon de sekirite pou reponn ka ou pèdi modpas la pou ka jwenn e pou ka antre nan kont lan. So, mentnan, premye kesyon an, gen anpil kesyon ladan, ou konprann? Men chwazi kesyon ou wè ki pi fasil pou ou wè. Tout sa yo se kesyon ou kapab chwazi. Chwazi youn ki senp. Kòm nan ki vil ou te rankontre madanm ou, mari ou, spouse ou, so n ap make Orlando. Orlando. E nou pral chwazi dezyèm kesyon an. Second question. Nan ki vil nou te ye lan 2000? Nou va ekri Tomazo, menm si m pa t Tomazo. An 2000, m panse mwen te Fort Lauderdale. Tomazo. Ou Matinik. Non, an 2000, m te gentan vin Fort Lauderdale. M te gentan kite Matinik. Fort Lauderdale. So, men nou ekri Tomazo, se pa grav. So, kesyon de sekirite. Twazyèm kesyon. Fasil, fasil. Ok. Pet name. Ka just ekri Toutou. Bagay senp pou nou sonje. Ok. Katriyèm kesyon. So, on va choisir notre question ici. Dream vacation. Country of the, on va écrire Canada. Et puis, cinquième question. Bagay fasil, fasil. Cook, ok, kisa nou premye bagay nou te aprann cook, fè manje, kisa nou te premye aprann a fè a manje, nou va ekri diri, rice. Epi, pran, se swa nou ekri yo yon kote, oswa nou pran foto yo. So I'm going to take picture of them. Right. On va di fini. Teknikman, kont lan prèske kreye, ok? Mentnan, kont sa pou kiyès nou kreye l? Se endividyèl. Yeah. Submit. Thank you. Print sa in. Open the code. The most recent code. Okay, we've entered the most recent code. Talala! Ok. So, avèk USCIS account nou, nou kapab fè anpil bagay. So, si nou te gen yon kont ki te kreye nan yon lòt USCIS, nou te bliye password, depi nou gen receipt number a, nou ka ajoute l la pou nou ka wè tout bagay k ap pase de li. Sèlman n ap bezwen pou nou request yon online access code, epi n ap ka ajoute l. So la, se isi a nou prale pou nou ranpli tout fòmilè nou vle ranpli. Epi la, nou ka chanje osi adrès nou. Nou ka osi, si nou gen yon fingerprint, yon biometrik, nou gen pou nou fè pou nou wè dat la pa bon pou nou, swa nou gen randevou chez le médecin, so nou kapab jis men fè nou reschedule avan dat la rive, ok? Avan nou ka ale la, nou chanje l. Men si se aprè, se rele pou rele yo paske yo p ap pran aprè dat la. So nou ka fè, wè n ap wè ki sòt de fòm nou ka ranpli an liy, ok? Tout sòt de fòm. So nou ka klike la. Nou wè nou ka ranpli, si w ap ranplase, si w pèdi rezidans ou w ap ranplase l. Si w ap ranpli pou fanmi w, alien petition. Travel document, menm si nou wè l la, si w anndan Ozetazini, se pa papye pou voye. Sa se pou moun ki andeyò, outside of the United States, yo ka ale an liy pou yo ranpli. Tout moun ki a l'interiè des Etazini, fè nou ranpli I-130 nou, voye li pa lapòs. Fè PDF la, voye l pa lapòs. Nou pral gade ki lòt fòm pou nou ranpli. Fòm Biden nan, humanitarian parole, li la, I-134. So, si n ap ranpli azil, I-589, papye travay, 765, TPS, sitou mentnan se TPS k ap fè aktyalite. TPS se I-821, nou ka ale la, nou kreye l. Mwen gen yon lòt videyo pou m fè, wi, kijan pou ranpli TPS, papye travay. Avèk le tan, si nou bezwen vini an Amerik, si nou kalifye, byen si, pou nou aplike pou citizenship, se N-400, nou ka ranpli l an liy. Dayè, ranpli an liy nan mye paske w ap peye mwens kòb. Ok? So, tout fòm sa yo, nou ka ranpli yo an liy. So, kòm mwen di nou, menm si nou Ayiti, an moun ranpli Biden pou nou, nou ka ranpli kont, nou ka fè account lan pou nou get ready. Lè yo apwouve nou, lè yo konfime nou, n ap ka tou gen USCIS la kreye. Ok, mentnan, kont USCIS nou kreye, nou ka ale, nou ranpli nenpòt kèl aplikasyon, nenpòt kèl lè ladan. Ok, mèsi, que Dieu vous bénisse, à la prochaine. Silvouplè, pataje e abòne. Au revoir.